M ap eseye gade enfòmasyon sa la, ban m di lapolis sa. Mesye Léon Charles, ou te fè yon ti kout pye nan baz 400 Mawozo, Lanmò 100 jou. Mesye sa yo pa chome. Selon enfòmasyon ke m genyen, mesye yo pran on bis avèk 37 moun ladan l, yo fouye tout moun yo, epi te gen de lòt machin ke yo pran ankò. Sa vle di mesye mawozo yo, mesye mawozo yo pa chome. Lapolis fè yon ti kout pye, bon, èske m ka rele l simagri? M pa konnen non mwen menm. M pa konnen èske je dois être patient? Men lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Lapolis, je reprends, lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Ok, mesye mawozo yo pa chome. Jan n t ap di ke nou fè arestasyon e gen nèg ki deplase, nèg yo pa chome. Ok, paske nèg yo deside pran 2 bis, yo pran moun ladan yo, epi kounya yo fouye yo, eksetera. Sa vle di, lanmò 100 jou di lapolis pa ka fè l anyen. M konprann trè mal dènyèman n ale n fè yon ti operasyon nèg besap yo. M gen enpresyon nèg besap yo mwens antrene oubyen nèg militè, kòman yo di la, se nèg l'armée de l'air. L'armée de l'air ki pa menm gen anyen nan men l. Nèg sa yo e zwazo yo ye, e zèl yo gen pou yo vole. N ale n fè operasyon, n arete plizyè nèg, nou fizye 3 nèg mouri. Men mesye, ti mesye, jere mesye mawozo yo mesye! Ki an fè kòmsi nèg mawozo, 400 mawozo. Pase banm ba w. Wout Malpas la, se yon wout estratejik li ye, lapolis. Poukisa pa ka gen 2 machin simo oubyen k ap fè yo monte desann nan? Boukante lapawòl. M pa konnen non mwen. M pral di de bagay la grav wi. E m panse m toujou di sa. Gon pastè depi kèlke tan misye pale de sa anpil. E n ap ede m wi paske mwen pa se pa ke m gen de fwa gen de bagay mwen wè pa egzanp sou rezo m pa twò fò ladann. Pastè k ap bay levanjil de lavi a kòman misye rele ankò? Pastè k avèk 45 lan sou bò kote l la hein? Kòman misye rele ankò? E misye gon bagay li di w la peine de mort est divine. La peine de mort est divine. Hein? Misye di la peine de mort est divine. Hein? La peine de mort est divine. Sa vle di gen de bagay, se pastè Claude Louissaint. E pa pastè kòmsi, e pa pastè blòf non. Ok? La peine de mort est divine. Boukante lapawòl. Sa vle di pa gen blag nan sa. Ok? La peine de mort est divine. E m pral pale de la peine de mort la. Boukante lapawòl. Nou pral pale de la peine de mort. Claude Louissaint ke n estime ki se on pastè ekstraòdinè. Je ne le connais pas, men depi kèlke tan m pèmèt tèt mwen, mwen swiv li sou de ti ekstrè nan mesaj li yo ki difize sur Facebook. E li di, e m ap repete, misye di klèman ke la peine de mort est divine. Sa vle di se on akt, se on arete ki soti de Dye. Misye klè sou kesyon sa. E mwen, kèt gen de moun ki di misye al fò, men mwen menm mwen twouve ke misye kòrèk. Kisa k pase? Si yon nonm pa egzanp deside vin lakay ou pou l elimine w, w ap dakò ke ou p ap kite nèg a elimine w. Ou pa ka dakò sa. Ou pa ka dakò yon nèg vin lakay ou epi pou l vin touye w. Si w gen mwayen, kanmenm w ap fiziye nèg la anvan. E misye menm atake sa yo rele kesyon dwa de lòm. Dwa de lòm isit lan, se yon mouvman pou fè lajan. Kit se, kèlkeswa dwa, mouvman, òganizasyon dwa moun nan, e pou fè lajan. E dayè gen nèg ki rich nan mouvman sa. Yè m te di l, gon polisye yo anlve, kidnapè pran l, polisye di w y ap fè kèt, y ap fè maraton pou kapab jwenn libe pou voye lajan bay mesye yo, e pa vre. Depi kèlke tan, gon gwoup sitwayen ki deside fè peyi a mal, kit se gwoup Mawozo, kit se gwoup G9, kit se gwoup tout kalite nèg, Gran Ravin, Vilaj, eksetera, G9 e ale, gon gwoup de nèg ki deside fè peyi a mal. Paske tou senpleman yo gen zam nan men yo epi y ap teworize moun, oubyen gwoup Bèlè, eksetera, y ap teworize moun. Sosyete a kanpe, l ap gade yo tou. Paske, kèlkepa, sosyete a di w yo menm, yo peye lapolis pou lapolis fè sa. Li pa senp konsa pou w di te ou remèt lapolis li. Jodi a, m panse gon gwo kanpay ki pou fèt pou n di, finalman, afè mouvman gang sa a, nèg k ap pran pòz ba yo, fò n fè l. Kite m raple nou, m toujou di l sa, nous sommes dans les années 1993, 94, oubyen un tout petit peu plus tard, oubyen 1997, 98. Gen yon zòn ke m abite ladan l, dayè se la m fè adolesans mwen, yo rele l Bèten. Zòn sa a se anndan seksyon kominal, anndan onzyèm seksyon kominal Kafou, Rivyè Fwad. Te gen yon mouvman de gang ame, de nèg ti bandi k ap monte. Moun yo bò lakay yo deside monte brigad. E yo di ke yo pa nan afè mouvman bandi, afè nèg a zam k ap vin bay pwoblèm, k ap vin vòlè afè moun. Otomatikman yo monte estrikti a epi kèlkeswa ti vòlè k gen nan zòn nan, yo debranche l. Debranche a vle di egzakteman sa l vle di a. Pa al chache konprann li yon lòt jan. Yo debranche l. Ki vin fè ke yon sèten tan, yon moun ki kite, ki fèmen boutik ou, se paske, m pa konnen, paske ou pa vle moun wè sa k anndan an. J'ai bien dit, hein? E pa paske ou pa vle moun pran sa k anndan an, non. Se paske ou pa vle moun wè sa k anndan an. Men lontan, Ayisyen an te di tèt li, monchè, Ayiti a e pou mwen li ye, fò m fè yon jan pou ke mwen ede. Men tèlman gen de moun ki viktim, lè yo rele y al bay enfòmasyon nan de komisarya, gen moun ki di yo al bay enfòmasyon nan komisarya, pandan y ap soti a yo wè moun bandi y al pale de li a ap antre nan komisarya. E gen de chèf de gang ki klèman di w ke gen de polisye k ap travay avè yo. Yo di l. Jodi a la nou nan yon sitiyasyon difisil. Èske finalman n ap kite nèg yo erije yo kòm chèf pou yo fè sa yo vle oubyen nou menm tou nan òganizasyon sivil lan, nan kominote an, n ap regwoupe nou pou ke nou di tèt nou gen de bagay ki p ap rive. Chak fwa yo kidnape yon medsen, ou wè medsen pran lari eksetera. Yo kidnape yon pwofesè, yo pran lari. Yo kidnape yon avoka, avoka parèy li pran lari. Chak grenn moun nan yon sektè kèlkonk yo kidnape, epi ou wè gen de moun ki pran mouv lari, bloke lari eksetera. Ofinal, èske se lari n ap bloke oubyen nou pral, nou ap fè yon mouvman pou n al chache moun nan kote yo pran ransone l la? Kòmsi m byen konprann, yo pran yon nèg Gran Ravin, 200 000 moun deside al chache moun nan Gran Ravin, epi kounye a la, nèg Gran Ravin yo pral touye nou toule 200 000 la? Nèg 400 mawozo yo pran 2 moun, epi, men, se vre ke tout moun di gen lapolis, men nou pa t konsa lontan.